tounen back avèk yon lòt videyo pou nou guys. Happy New Year, bòn ane a tout abòne m yo, a tout moun ki poko abòne yo tou. Mwen swete nou yon bòn ane, sante, pwosperite. Mwen swete ke tout sa nou pat gentan fè ane 2020 an, kote te gon maladi ki t ap ravaje e ki toujou la, byen, li toujou la, men jan l te konn ap fè ravaj lè l te fèk parèt an 2020 an, li pa menm jan ankò pou ane sa. Mwen swete pou Bondye kouvri nou, pou moun ki pa t gentan pase anba maladi a, e pou moun ki te gentan pase deja yo, m swete pou Bondye touche nou, pou Bondye beni nou, pou Bondye nou ede nou, pou tout moun ki te pèdi djòb yo, pou tout moun ki pa t gen aktivite nan men yo, m swete pou ane sa, se yon ane de jwa, de kontantman, de plezi pou nou tout, ok? Avan m ale pi lwen, m ap di nou tout moun ki deja abòne avèk chanèl la, yon gran mèsi, mèsi. E ou menm k ap vin abòne avèk chanèl la, m ap di w byenvni, byenvni. Ok guys, jodi a tou, mwen vin eskize nou dèske m fè yon pil, yon pil, yon pakèt tan mwen pa poste. M kwè m gen yon mwa, yeah. M kwè m gen yon mwa depi m pa poste videyo. M vrèman dezole. Chak lè pou m pran telefòn nan, pou m filme kòmsi m gon dekourajman, m pa t gon kontantman menm nan fen ane 2020 an. Oh my God! Byen ke l te deja difisil, ou rete anndan kay ou pa ka sòti, lè pou sòti w a yon mas nan vizaj ou pou jiska mentnan, epi strès te nan kò, epi m vin pase yon vye, vye, vye fen dane, yon vye, vye fen dane mwen pase. Kè m pa t kontan ditou, ditou guys. Chak tan pou m pran videyo a, m te gen anpil videyo pou m te filme, m te gen anpil videyo pou m te vin pale, pou m te vin enjoy mwen ansanm avè nou. M pa t kapab, m pa t santi m kapab, m pa t gen kouraj, kòmsi chak lè pou m pran telefòn nan pou m filme, gen yon bagay ki rete m. Depi w pa kontan, ou avèk yon strès nan kò w, nan ou menm, kòmsi pa gen anyen ki enterese w, pa gen anyen ki enterese w. Men ane, fen ane 2020 an, m pa t vrèman, vrèman kapab filme, m pa t santi m kapab. Tout sa m fè pou m filme yon videyo e m plen videyo ke m ekri pou m te fè, men malerezman m pa kapab, m pa t santi kouraj mwen. Chak lè pou m pran telefòn nan, kon dekourajman. Depi kè w pa kontan, w pa ka fè anyen. Kòmsi li di w rete nan kabann nan, kouche, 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 kouche. Dèfwa w kriye, dèfwa tou w ap panse, panse w a di, ou vin gen tèt fè mal. Ah, ah, 2020 an pa t bon pou mwen menm menm. M pa t gen moun mouri, gras a Dye. Mwen pa t gen moun ki malad, gras a Dye. Tout moun lakay mwen anfòm, pitit mwen anfòm, tout moun te anfòm, mari m te anfòm, tout moun te anfòm, tout pwòch mwen yo ke m konn pale ansanm avè yo, tout te anfòm, men se mwen menm, kòmsi m pa t gen yon kè kontan pou m te fè videyo. M te vrèman dezole dèske m fè tout tan sa a ke mwen pa poste. Mwen swete pou, byen ke kounye a, li pa difisil pou m poste toujou. Gen konnen kounye a gen aktivite, gen moun ki reprann aktivite yo. M reprann aktivite m pou le moman. Men li ka yon ti jan difisil pou mwen. Men li p ap difisil pou mwen pou m ap fè yon mwa ankò pou m pa poste. Ok? Li p ap difisil pou m fè yon mwa pou m pa poste. Men m panse chak semèn m ka fè yon videyo. Chak semèn mwen ka fè yon videyo, ok? M vrèman dezole guys paske m pa t santi m kapab vrèman vre. M pa t santi m kapab. Ane 2020 an, fen ane a alò, fen ane 2020 an li pa t bon pou mwen ditou, ditou, ditou. M pa t santi m te ka poste, m pa t santi m te ka fè anyen, m pa t santi m gon jwa. Lè fini m pa t gon moun k ap pouse m, k ap ede m pou di m al fè videyo non, epa w pa fè videyo sou chanèl ou a, fè videyo non, ok? M pa t vrèman jwenn sa tou, ok? Epi menm si m panse, menm si m ta jwenn sa, m panse dekourajman, strès ke m te gen lakay mwen an, li te ka toujou enpeche m fè l, ok? Li te ka toujou enpeche m fè l. Men di Bondye mèsi dèske m pa malad, pitit mwen pa t malad, mari m pa t malad, manman m pa t malad, papa m pa t malad, byen ke yo ka gon ti malèz, bagay sa yo, men yo pa t kouche lopital. M pa t gen ka ki grav, pa t gen moun ki blese, fè aksidan, gras a Dye. Men, ane 2020 an, gras a Dye, mwen di Bondye mèsi, ok? M di Bondye mèsi pou tout sa. E m swete tou pou ane 2020 an tou, kote ke ki abòne avè m yo, nou pa t gen anyen, Bondye te kouvri nou, Bondye te pwoteje nou, Bondye te fè nou gras. E m swete ane 2021 an pou Bondye beni nou, pou nou kontinye nan aktivite nou, pou Bondye ban nou sa ke nou bezwen ane 2021 an. Paske chak ane gen yon bagay, chak ane gen yon bagay. Pa janm gen moun vrèman vre ki pase yon ane avèk kè kontan nèt. Toujou gen pwoblèm, toujou gen moun k ap mouri, toujou gen moun ki gen pwoblèm, toujou gen moun k ap soufri. Pa janm pa gen yon ane pou moun p ap soufri. Gen de moun chak ane ou tande y ap fete, y ap voye lòt ane ale, bagay sa yo. M vrèman pa wè li nesesè paske chak ane ki antre, toujou gen yon pwoblèm. Chak ane ki antre, toujou gen dlo nan je, toujou gen moun k ap kriye, toujou gen moun ki pèdi yon moun, toujou gen moun ki gen pwoblèm. M pa wè pou ki rezon chak ane pou m ap voye ane ale, pete fe datifis, fè fèt, m pa wè rezon, paske chak ane toujou gen pwoblèm, chak ane toujou gen moun k ap mouri, chak ane toujou gen moun k ap kriye, chak ane pa gon ane vrèman vre pou moun pase l byen. Ou menm si w pase yon ane byen, e pou w annik mete ajenou pou di Bondye mèsi, dèske li fè w pase yon ane an byen, ou pa malad, ou pa kouche lopital, ou pa fè aksidan, ou pa gen pwòch, ou pa gen fanmi w. Men aprè sa, m pa janm wè yon rezon vrèman vre pou m ale pete fe datifis, pou m fè gwo fèt, pou m ap rele anmwe, ane a ale, ale, paske chak ane toujou gen pwoblèm, chak ane toujou gen moun k ap soufri. M pa wè rezon, ok? Bon, ok guys, bon. M kwè se tout sa mwen te vin pataje e di nou, paske rezon ke mwen pa t ka poste vrèman vre, m pa t santi m kapab, m pa t santi m kapab vrèman, vrèman vre. Guys, m pa t santi m kapab. M konnen, Bondye ap ban m kouraj de jou an jou, de jou an jou pou m ka poste ti videyo. M vrèman renmen YouTube, m renmen YouTube, m renmen lè m te konn gade bagay sa, m konn gade lè m moute sou YouTube, se te ane 2008. M vrèman renmen YouTube, m renmen lè YouTuber yo ap fè videyo, m vrèman pran plezi m ladann, e sa k te vrèman pouse m vin fè YouTube, paske m renmen YouTube. M renmen YouTube, men dèfwa l on ti jan difisil pou mwen, m toujou di sa nan videyo, akoz de ti pitit mwen ki on ti jan piti. Aktyèlman la, pandan m ap fè videyo sa, l ap dòmi, e sa fè m ka filme tou dèfwa. Men, aprè sa, m ap fè efò pou sa, chak lè l ap dòmi, ou dimwens, m pa konnen kòman m pral jere sa, paske li vrèman degoutan. Otan timoun nan ap grandi, m panse l ap gen konprann lè w pale ansanm avè l, ok guys? Ok guys, se la m ap mete fen a videyo a. Pa bliye, si w te renmen videyo a, ban m yon like, pa bliye kòmante pou di m sa w panse, pou di m sa w vle. E pa bliye pataje videyo a pou ede m agrandi chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo. A plis. Bye! Bye guys.